C P I. L achte machin, li fè pwogrè. E m konnen se Fomi k pral ba misye nouvèl. Si gen 100 malfèktè a, sa vle di se misye k pou mouri nan zòn nan. M te di m ap bezwen w. Mache machin nan wi. Mache machin sa. Nenpòt lè a, tcheke m nan e ou konnen. Pa gen pwoblèm non baz, m ap tcheke w. Kòman w ye gason? Non la ou t ap pran ti van la? M ap pran ti van la gason. Ok. Gason depi maten m chita la m pa manje anyen non gason. Pa gen anyen nan pòch ou la. Mesye ou pa manje. Jan kè gou boule mesye. Pa manje anyen. Ok, ban m gade mwen si m jwenn yon bagay ba ou la bòs. Ok. Men eskize m wi, m pa gen anpil non, kenbe sa, kenbe sa. W a gade pou wè sa w a fè avè l. Mèsi gason, mèsi gason. Ok, ok. Mèsi. Ok. Ke Bondye kouvri w gason. Ok. Ok gason. Enben m pran kouraj wi. Dakò gason. Oh, oh, zanmi m. Sa k fèt men? Poze men. Ah men, m pa wè w menm non men. Ah, sa fè lontan wi men. M panse w te kite zòn nan la lontan wi men. M pa wè w lontan non men. Ah, ou konnen men, aktivite yo anpil men, aktivite yo anpil men. Ah, men nan fason men, m gentan wè bagay ap byen pase pou w men. Ah, ou konnen. Se anndan mwen te la patnè. Se vre? Ya. Ah, ou gen bagay nan kòkòl, di m sa w reyalize menm, sa w fè menm. Bon, ou konnen nèg la, m toujou pati a la, m ap bay medam yo pwoblèm. Boule plezi, al nan pwogram, fè pisin, tout bagay nèt baz. Tèt chaje, tèt chaje. Mwen menm pou konnen. Mwen m pa, m chaje, m chaje ak pwogram patnè, m chaje, tèt mwen chaje. Ou konnen tout jounen nèg ap panse. Bon, antouka, wè biznis sa a, ba la se pou mwen li ye menm. E vre? Se pou mwen, bon. Mwen talè konsa m pral gen yon kòb la, gen yon kòb m ap pote ale la. M ap pote yon kòb ale la, pou m al achte solay pou m fè yon lòt bokay. E vre? M gen yon machin m achte nan semèn nan. Bon, m t ap bezwen w tou, m t ap bezwen w pou kondwi mwen menm. E vre menm? Wi. Eh, pa gen pwoblèm, e patnè m ou ye menm. Ah, monchè. Ou konnen depi la nou leve ansanm menm. Ah, monchè, men antouka, men, m pa gen anpil non, men m ap fè yon jès avè w kanmenm, m pa wè w lontan, malgre m pa wè w lontan, men ou konnen. Ou konnen depi m pa ka pa ba w yon bagay menm. E vre menm. Kenbe sa menm. Enben ok, pa gen pwoblèm non zanmi. Ah, anpil respè pou ou menm. M kontan wè w menm. Ni mwen menm wi. Sa fè lontan menm. Pa gen pwoblèm. One love man, one love. One love. Ok man. Enben ok man. Yeah. Enben lage w non man. Pa gen pwoblèm. N ap pale. N ap pale. Ok. Ok. M ap bolo, m ap bolo. Pa gen pwoblèm. Yes I. Ok. Mesye, gad byen viv sa la mesye. Gad nan ki chato misye di m rete. E la nou leve ansanm. Kounye a lè misye gen tout bagay sa yo la, misye pral di konsa, se vi m t ap gaspiye, se kaka kleren m ye. Se sa li pral mache di sou mwen. Monchè, m ap fè yon fason pou m voye misye yon kote e fo m pral bay nouvèl. Wè ak kòb sa li ban m nan la, ak kòb sa li ban m nan la. Paske m konnen gon bòkò nan zòn nan la, li rele lòm frajil. M ap chache mwayen tcheke l kanmenm. Pou m voye misye yon kote fo m pral bay nouvèl. Mwen menm, mwen m ap fè sa. Kèt, ou kwè se la misye rete? Paske yo di m se nan zòn sa la misye rete. M panse se la kanmenm m ap. Kèt, ou kwè se la? M panse se dènye kay ki nan ri a la wi, m panse se la kanmenm, m ap mande m wè. Kèt, pa gen moun? Kwè se sèl kay bòkò sa k nan zòn nan la. Te m avanse m mande pou mwen. Onè! Ki moun sa? Mwen menm wi. Sa w bezwen? Mwen bezwen bòkò lòm frajil, e pa bò isi a rete? Wi, se bò isi a rete wi. Ah ok, m ap ka wè l? Wi, w ap ka wè l. Fon ti tann mwen la. Ok. M ap fin ak tout bagay jodi a. Chak m pran pòz gran nèg li sou mwen la, l ap vin pale avè m epi ban m djòb. Kenbe sa nan men. Jan m wè la, ou genlè fin defann yon nèg wi. Wi. Ou te tiye yon nèg? Wi. Ben, ann antre non. Ann ale gason. Vin non. Hey! Chita la non gason. I'm three on the beat. Ay gason. Di sa w bezwen, tout sa w bezwen la nèt ou mèt di nan balèn nan epi nou ka travay. Pa gen pwoblèm non baba. Ay. Oh gason. Fin pale wi baba. Ou fin pale? Wi. Ebyen ok mèt ban mwen. Ay. Vin pote vini tout sa w konnen. Limen non balèn nan, limen non. Gason ap jwenn tout sa w vin chache a la nèt. Se sa m bezwen menm papa. Ap jwenn tout. Sa m bezwen. La m pral wè si w frajil vre. Tout sa w vin chache w ap jwenn li gason. Wi. Ay. Gason. Men w soti pou detwi lavi yon nonm wi. Wi papa. Men mwen nonm nan se yon bon zanmi w li ye. Li te zanmi m, li pa zanmi m ankò. Sa vle di ou. Pase la m antre nan pèsonalite l, li pa zanmi m ankò. Ou vle detwi l? Wi. Ou vle fini avè l? Wi. Touye l? Se m ap touye l, m voye l yon kote, fo m pou al pote nouvèl ba li. Gason m ap travay pou ou kot ou pa gen lajan non. Men papa, lajan pa, e mache, lajan pa ka fò. Depi m jwenn sa m bezwen papa. Depi m jwenn sa m bezwen. Ok, gason. Men gen yon dispit antre nou wi. Nou t ap diskite yon bagay kanmenm. Men, m ap travay pou ou. Travay papa, se sa m bezwen. Se travay pou ou? Wi. Se sa ou bezwen? Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. M pral ba w yon bagay. Kèlkeswa kote ou konnen misye pral pase, epi mete l atè a, depi l parèt, epi l ap tou pran. Se sa m vin chache a menm, e se sa m bezwen. Pa gen pwoblèm, gason. Sa pa gen manke ladan l non, gason. Ah, papa, pa se paske m konnen ou kapab wi k fè m vin la. Gason, sa pa gen manke ladan l. Wi. Gason, non sèlman sa, fò w veye lapli, e fò w veye dlo desann. Ok, papa. M ba w sa w pral avè l, kèlkeswa kote ou konnen misye pral pase. Nan kèlkeswa wout ou konnen l pral pase, depi w mete l atè a, depi l travèse l, w ap tou pran misye. Ok, papa. M ba w sa nan men w, gason. Se sa m te bezwen. M ba w sa nan men w, gason. Sa vle di li p ap bat menm? Li p ap bat menm. Depi w mete l, depi l pran, w ap tou wè l mouri. Ok. Aye m bezwen fini a misye menm. Bezwen fini a misye? Enben ok, ou mèt ale, gason. Dakò, papa. Mèt ale. M ale, papa. Enben ok, pa gen pwoblèm, gason. Pa gen pwoblèm. Ok, gason. Dakò. Ok, gason. Ok. Men sa se yon bon zanmi w li ye wi. Non papa e pa zanmi m ankò paske li fè yon derespektan ansanm avè m. Bezwen voye l yon kote, se fomi k al bay nouvèl. Byen pa gen pwoblèm si w bezwen voye l yon kote pou fomi al bay nouvèl. Pa gen pwoblèm. M ap travay pou ou. Wi papa. Misye se yon bon nèg li ye wi. Se yon bon nèg konsa, yon nèg k ap ede kominote a epi k ap ede majorite ti jèn nan zòn nan. Yon nèg vle vin detwi l konsa. Hein? Èske misye ka mouri nan fason sa? Non, m pap kite bagay sa pase konsa non. Sa pap ka pase konsa. M pap kite misye detwi nèg la paske nèg la non sèlman l ap itil kominote a e l ap itil jèn ki nan zòn nan. M pap ka kite nèg sa detwi nèg sa. Okontrè, se misye menm wi m ta detwi. Kèt! Kote m ta kontre a misye la? Ah, ok. Men misye ap vini. Bay la papa te ban mwen. Misye la. Ay depi l wè m l ap vin sou mwen. Oh, zanmi m. Oh! Pa di se mwen k ap tann la. Ah monchè, e ou m t ap tcheke wi. Ya, ou konnen men kounya m ap rive la, ou se nan biznis la m soti la men, nèg fatige men, kounya m rantre lakay mwen la. E ou te nan biznis la? Ya. Ah monchè, m kontan wè w wi men. Ok men. Se sa wi. N ap pale zanmi, ou konnen m fatige, m pral rantre lakay mwen la men. E vre baz? Ok. Monchè, m kontan wè w wi. Ya, pa gen pwoblèm men. Sa vle di m ap tann ou, m ap tann ou, ou konnen sou sa w te pale ansanm avè m yo, m ap tann ou. Ya, ou konn nimewo, depi w bezwen m, rele m. Oubyen vin la, men w ap jwenn mwen. Nenpòt lè w achte machin nan fè m konnen wi. Ya. Ok. M gen di m ap bezwen w. M achte machin nan wi, ou konnen. M achte machin m ap bezwen w. Nenpòt lè a, tcheke m la, ou konnen. Pa gen pwoblèm non baz, m ap tcheke w. M te di w sa deja. M ap tcheke w. Enben n ap pale wi. M te rantre a repo somèy. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Kot lòm frajil la? Mwen la wi. Ah, m pa nan bagay sa non. Ou fon bagay pou mwen. Kounye a moun nan vin pi fre. Kounye a li potko, li pa t gen machin, l achte machin, li gen lòt biznis ankò mete sou biznis li te gen an. Ou wè la, m ba w yon semèn. M ba w yon semèn. Ou wè m prale la, yon semèn m ba w. Depi m wè misye ap mache toujou, m ap vini la ak zam mwen, m ap plen tèt ou a bal. M pa di w non. Gason m. Sa w gen pou di m? Misye pa mouri. Non, misye pa mouri. Misye genlè pa timoun. Ou konnen, m gon entèvansyon m pral fè la. Sa vle di ou menm fò w met sou ou tou. Fò w met gason nan ou menm. Pa gen pwoblèm. Fò w met gason, gason nan ou menm. Sa vle di, ou pral bon kou nan sa. W ap bon kou nan sa, sa vle di, misye prale, misye pral anraje pou kont li. Pandan l anraje a, sa vle di m pa konnen. Pandan l anraje a, li ka mouri, li ka disparèt, li ka tou fini la. Men ou menm tou, ou konnen lè w pral atake yon moun ki gen sou li, fòk ou mete sou ou, gason. Men se ou k ap ban mwen. Bon kou nan sa, gason. Pa gen pwoblèm. Gason, bon kou nan sa, gason. Mwen bon kou nan sa, gason. Pou sa fini, gason. Ok, papa. Sa fini, gason. Ok, gason. Wè ale, gason. Pa gen pwoblèm. Tout bagay ap mache, gason. Ok. Se misye ki gen san malfèktè a, sa vle di se misye ki pou mouri nan zòn nan. Sa vle di si misye pa mouri nan zòn nan, misye ap fè ap detwi plis moun nan zòn nan. Paske misye gen san malfèktè a nan tèt li. On bon nèg konsa, on nèg lè l wè granmoun li respekte l, lè l wè timoun li salye l byen, malfèktè a vle detwi l. Okontrè se misye ki pou mouri. Kèt mesye! M pa konprann non depi maten m wè se wout izole, wout raje m ap chèche. Sa k dwe ap pase m la menm? M pa konprann menm non, m pa konprann mwen menm. Kèt, sa k ap pase m la? Se yon tranchman vant. Oh! Mesye! Ah! La sa m ta fè a se sa non. Mesye! Ah! Woy! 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 Misye pa konn anyen mesye. Se byen misye t ap fè pou mwen wi. Misye t ap pale byen pou mwen mesye. Pa ti moun detwi lavi m mesye. Piga, piga, piga se mwen bòkò a tiye non mesye. Ah! Woy! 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 Ah! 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 C P I. Achte machin, fè pwogrè. E m konnen se fomi k pral ba misye Misye gen san malfèktè a, sa vle di se misye ki pou mouri nan zòn nan. M te di m ap bezwen w achte machin nan. Achte machin m ap bezwen w nenpòt lè a, tcheke m la e ou konnen. Pa gen pwoblèm non baz, m ap tcheke w.